eleman ki planifye, egzekite asasina a, yo te reyini nan yon otèl, men aktè yo, gen de moun ki apreyande deja, le doktè Sanon, Solage, ki se youn nan moun ki fè kowòdinasyon avèk la compagnie de sécurité vénézuélienne basée à Miami, e nou gen yon lòt konpayi, Worldwide Capital Lending Group, se konpayi sa nou kòmanse travay sou li ki ta kolekte kòb pou ke mesye yo kapab egzekite ak kriminèl sa ki te mennen a asasina prezidan an. Kòb nou ka wè li otou de tab la, li a les auteurs intellectuels ki responsab de gwoup sa yo, yon gwoup teknik pou rekritman, lòt la pou finansman. E autour de la table ou ka wè aktè yo. Akote, au fond, il y a le docteur, debout à droite, le responsable de la compagnie de financement, e youn nan moun ke n ap chèche, se ex-senatè John Joël Joseph ki te nan reyinyon sa a, kòm nou di, se yon reyinyon de planifikasyon asasina prezidan. La a, koneksyon an pi klè, Solage ki te fè kontak avèk CTE pou rekrite premye gwoup de kòmando an Kolonbi, avèk lè de premye de kòmando sa yo ke n kaptire, lòt lan nan operasyon an, e misye pa la ankò. Avèk koneksyon ki genyen konpayi de sekirite a ki plase pou te rekrite moun sa yo. Men responsab la, yon sèten Antonio Intriago Valera, Venezyelyen ki pwopriyetè konpayi CTU an, ki baze Ozetazini, li rantre plizyè fwa ann Ayiti pou kapab kòmanse fè mizanplas pou egzekisyon asasina sa. Sa se dezyèm eleman, dezyèm konpayi an ki fè demach, siyen yon kontra avèk le medsen, youn nan otè entelektyèl yo, pou chèche finansman pou li. La a se tout kontak ki fèt, tan avèk youn nan moun ke nou kòmanse arete, avoka youn nan konpayi sa k ap evolye ann Ayiti, e lè diferan aktè, lè yo deplase, kontak yo genyen ann Ayiti e aletranje pou yo kab planifye operasyon sa. La se gwoup sa, dènye te genyen yon gwoup de 4 ki te deja ann Ayiti, e le 6 jen, nèg yo soti an Repiblik Dominikèn, tout tikè yo te achte, nou retrase l, kat de kredi ki peye biyè yo, mesye yo soti an Kolonbi, yo pase pa Santo Domingo, yo rantre ann Ayiti le 6 jen, e depi lò yo ann Ayiti pou planifye operasyon yo. E la nou genyen tout mesye kolonbyen yo, jan n konnen l, 3 te stope, 18 lòt sa yo, yo an detansyon, n ap fè odisyon avèk yo pou n kapab retrase kisa yo konnen, ki wòl yo te jwe, pou ke nou kapab retrase, remonte a tout lòt moun ki pa site la a, ki poko nan ankèt la, yo site nan ankèt la, pou n kapab retrase otè entelektyèl yo. Gon patikilarite nan pwofil mesye sa yo, tout nèg sa yo se de ansyen militè de fòs espesyal de la Colombie, yo gen fòmasyon, men tout fòmasyon ke yo gen. Donk se yon bagay ki planifye, yo pran des experts, des criminels ki konn fè travay sa a byen pou yo ka rive a bout de aksyon kriminèl ke yo te vle komèt. La a se de Ayisyen, Ayisyen ameriken, Ayisyen ameriken ke nou deja apreyande. De premye yo, Solage e Vincent, dès le début, yo planifye, yo patisipe nan tout operasyon yo, nan rekritman. E la, se de lòt moun ke nou arete, nou twouve lakay yo, e materyèl de pyès a konviksyon ki pwouve ke yo te patisipe, yo te ede d'une façon ou d'une autre, e pou yo kapab fè 7 jiyè a. Materyèl ke n konfiske lakay moun ke n arete yo. Mesye Corventon, men sa n jwenn lakay li. Fò n gade l pandan kèlke segonn pou lè priz de foto. Mesye Dragon, men kisa n jwenn lakay li. Moun sa yo, se de moun, depi lè mesye yo rantre nan peyi a, swa yo patisipe nan planifikasyon rankont a plizyè nivo, swa yo loje yo, swa yo lwe machin pou yo, swa yo chèche zam pou yo, swa yo lwe machin e achte sirèn pou mete nan machin yo. Donk se enplikasyon sa yo a yon nivo ou yon lòt, tout moun ke nou pwosede a arestasyon deja nan operasyon sa.